E lòt la chante Chanm gason m. Chanm gason, yon reyalite ki la depi kèk tan ann Ayiti, men ki vin pi kouran nan dènye tan sa yo. Si sosyete a pa gen okenn pwoblèm ak reyalite sa a pou mesye yo, li toujou poko parèt nòmal nan ka se yon fanm oubyen yon gwoup fanm ki ta deside viv pou kont yo nan chanm fanm yo. Kouman reyalite chanm gason an ye? Kisa ki ka pouse mesye yo fè chanm gason? Ki avantaj ak enkonvyenan ki gen ladan l, enkonvenyan Michel Joseph ki gen ladan l? Gen diferan kategori de chanm gason, diferan nivo de chanm gason tou. Chanm gason an gen yon kapèt, yon televizyon, yon aparèy k ap fè son, ou konprann? Se sa sèlman wi. Ou menm ou konn al nan chanm gason, lè w al nan chanm gason kisa w wè? Nan chanm gason, m wè yon televizyon, m wè yon kapèt. Si w gen posiblite a pou fè l, li ta nesesè pou ta fè yon chanm gason pou kont ou, paske li trè bon. Men se pa tout moun tou ki nan chanm gason ki fè ekonomi, paske si l gaspiye, l ap mache nan bagay de nwi, li menm nan tout bagay de nwi, li pa gen dwa pa gen anyen pou l fè, sa vle di ti kòb li genyen an, li depanse l. Donk, chanm gason ka fè yon nèg pa gen kontwòl lavi l. Bon, se selon jan ou konpòte kò w. Toujou nan sa ki gen pou wè ak motivasyon ki kapab dèyè lojik chanm gason an, gen kòmantè ki fè kwè se yon pòt tou louvri pou fè libètinay. Kèk nan temwanyaj yo tou kapab konfime sa. Ou konn sa m renmen nan chanm gason an, pa gen chèz, depi w vini ou pa ka pa chita. Ou pa ka pa chita, paske pa gen chèz. E sa fè m pap janm met chèz nan chanm mwen menm. Depi w met chèz nan chanm nan, moun nan gen foli chita sou chèz la, li pap janm dekole. Gen nèg ki al anfème chanm yo, w ap wè se nèg ki bezwen fè de seri de bagay, tankou nèg ki bezwen enjoy yo, nèg ki gen plizyè ti mennaj oubyen ki gen sex friend k ap tcheke yo, epi nèg a di w waw, yow, chanm gason m nan gen aktivite ladan l, sitou nan geto a, gen de nèg ki gen chanm gason an, li jere patnè l tou, l jere kolòn li, sa vle di chanm blòdè k pi endepandan an, e la tout cho ka fèt. Gen nèg ki gen fwaye l, ki gen chanm gason, a di, ou konprann, li pap kite chanm gason l deyò ditou li menm, paske, ou konprann, pandan ke li nan kay la viv a madanm a pitit la, bagay sa, ou konprann, fòk li toujou kòmsi gen yon chanm pou l al fè bonè l ladan l, ou wè sa m di w lan. Chanm gason an, li pèmèt ke w mennen yon vi lib, li fè w endepandan. Men m wè se yon bagay ki atire moun epi ki fè w an dezòd. Vi w pa stab vre. Chanm gason an se tankou yon mòg li ye. Depi moun nan antre, moun nan antre kounye a se sèvis w ap ba li san rete. Ou konprann? Ou vin aji yon jan, ou vin pa gen kontwòl, menm tèt ou pa gen kontwòl. Kouman medam yo wè reyalite chanm gason an? Kouman yo konprann tou konsèp ki di se pa vini w ki pou sove w? Chanm gason, se pa yon sèl fi ki frekante l. Depi w wè li rele chanm gason, se yon monte desann. Donk se pa yon bagay pou yon fi ta pèdi je kwaze nan je l pou l ta tonbe la. Depi w rive nan chanm gason, mèt bon mèt potko renmen a nèg la, depi w antre andan chanm li, li chwazi pantch ou. Èske w dakò ou menm lefètke w antre nan chanm nèg la, donk tout bagay ka fèt? Bon, se selon jan l pale avè w la, ou konprann sa m di w lan la? Paske w gentan andedan chanm moun nan, ou pa konprann? Si w ka rantre andedan chanm moun nan, m kwè ka gon volonte tou. Ou pa dakò sa m di w lan la? Kouman fè w sot kote w soti ou te antre andedan chanm ni, e pa vre? Si w antre andedan chanm ni, se ba l w al ba l. Ou menm, kounye a la, èske w ka ba l tiye w? Menm lè l pa fè vyolans sou ou, paske m pa konn wè yo jwenn fè vyolans sou mwen, m pa konn si yo konn fè vyolans sou moun. Men mwen menm m pa konn jwenn vyolans lan. Men ou menm, pou pa parèt lèd pou moun nan pa vin nan pale ansanm avè w, ou reziye w, ou fè sa. Èske w renmen lè nèg ap viv pou kont yo nan chanm gason yo? M renmen sa wi, m renmen sa anpil. Se vre li mande sa nou ta ka rele yon sèten otonomi sou plan ekonomik pou yon jenn gason viv nan yon espas konsa, men tou li mache ak yon seri difikilte. Kijan yo manje? Kouman gason k ap viv pou kont yo pran swen tèt yo nan espas sila yo? Yo achte manje nan men machann oubyen yo gen dwa gen yo gen dwa gen moun yo yo pase manje lakay li. Tou depi w nan chanm gason ou prèske konn tout machann manje nan vil la wi. Sa k fè sa? E pa tout lè ou menm pral leve pral fè manje. Chanm gason an se yon bagay ki toujou gaye. Sa vle di se fanm yo k pou vini pou fè pwòpte. Dèfwa sa menm konn vle mete m nan pwoblèm avèk fanm. Tankou fanm sa gen dwa vini l wè chanm nan fre e se pa konsa l te ranje l dènye fwa l te ranje l. Li di, a ou te gen lòt fanm ki te vin nan chanm nan? Pase m konnen ou menm ou pa konn ranje chanm nan. Bagay yo toujou gaye tèt anba. Sa konn kreye diskisyon, kreye panik. Fòk nou di vin gen plis demann dènye tan sa yo pou chanm kay pou fè chanm gason. Ou konnen m pral kite kay la, m ap chèche yon chanm nan Pòtoprens lan la m poko ka jwenn non. Chanm yo byen chè wi. M bezwen yon chanm. Ekonomi a bout. Wi yo mande m kay kote m ye an. Jackson gen 33 lane, li se yon jenn pwofesyonèl k ap viv pou kont li. Nan sant vil Pòtoprens, n ap swiv konvèsasyon li nan telefòn, l ap rakonte difikilte pou l jwenn yon chanm kay. Jerry, m bezwen yon chanm menn m pa jwenn non papa. Bon, m pap kite kote m ye, yo mande m ni. Kesyon chanm gason an vin pi kouran depi aprè tranblemanntè 12 janvye 2010 la. Akòz kay ki vin twò chè, plis jenn gason deside kole tèt yo ansanm nan yon pyès kay. Nou te pale ak kèk ajan imobilye ki konn ede moun chache kay. Souvan nou jwenn demand sa a, donk moun nan chwazi viv pou kont li, li pa gen madanm, li pa gen pitit, li di w li bezwen sèlman chanm nan pou l antre, met kabann li, rad li, dòmi, epi al travay. Konn gen jèn gason li di li chwazi kite kay paran li, li vle pran responsablite tèt li, li granmoun, donk li mande w yon chanm sèlman, li di li pa bezwen kwizin, li pa bezwen anyen, sèlman douch chanm lan, epi li al travay antre dòmi. Donk, youn nan bagay ki ogmante ritm w ap pale an, se ke avèk prezans pa mal dòganizasyon ki genyen nan peyi an, gen ekip jèn kounye la ki vin sanse ap travay. E jèn sa yo yo menm, lefè ke yo vin genyen yon sètèn libète ekonomik, yo konn vle tou genyen endepandans yo. Sa ki vin fè ke vin gen yon ogmantasyon nan demann pou estidyo oubyen chanm gason. Men chanm gason an tou, li vin bay libète a sou plizyè ang. Non sèlman moun nan vin gen libète ekonomik ki fè l ke li vle endepandans lan, men lè l gen swa mennaj li, li bokou pli konfòtab ou ke pou l resevwa non sèlman mennaj li oubyen vizit, donk li santi li reyèlman endepandan. Parapò avan pa t gen twòp demann pou li, donk pa t gen twòp konsepsyon pou li, vin fè ke vin genyen yon mank de estidyo sou mache a, alò ke demann nan li menm li ap ogmante. Intact, nigga. Chanm gason an se yon reyalite pa bò isit ki enspire moun k ap pwodui. Caio Yveldo alyas Intact se yon jenn chantè, nan yon mizik li dekri chanm gason li an ak reyalite ki travèse l. Lè manman m resi ban m chanm mwen an, li te lè l te tan. M fè l klin, m fè l fre, tout fanm k antre ladan l kontan. Nan plas po flè sa w ap jwenn nan chanm mwen an se bwat kapòt. Ou gen dwa tcheke blòdè sa epi blòdè a di w yo madanm mwen pral tcheke m la oubyen l di w gon lòt blòdè anndan la misye te gentan mande m pou m jere l depi maten bay. Epi lè konsa w tou pèdi grenn bagay la. Epi kounye a lè manman m vin ban m chanm nan, m vin wè kijan bagay yo vin izi, depi moun nan annik tcheke m, sa annik rive, epi tout bagay ap fèt, epi moun sa gen dwa vini, epi lòt moun sa vin vini, epi m di waw. Antank atis, tout sa k ap, tout sa k ap pase m, m wè m ka, m ka fè mizik de li, epi mwen enspire, m vin wè m nesesite fè yon mizik konsa. On a tous droit à notre part de vagabondage, hein, je te signale. Gaëlle Bien-Aimé se komedyèn, aktivis feminis. Sou sèn, li eseye abòde plizyè kesyon ki gen pou wè ak seksyalite epi divès lòt sijè tabou nan sosyete a. Nan yonn nan pyès li yo, Gaëlle touche kesyon chanm gason an nan lide pou montre dezekilib ki genyen nan sosyete a nan fason yo konsidere libète fanm ak gason. Se pou mwen atire atansyon sou limit ke yo ban nou, nou menm fi. Paske on nèg ka deside soti lakay manman l epi li pa deside al marye. Men nou, on n'a pas le choix. Se sot nan on fanmi al fè on lòt fanmi. Donk se osi pale de ces libertés-là qu'on voudrait respè, paske mwa, je sais que c'est très mal vu une femme qui va habiter seule. Menm nèg k ap vin sou do pye l, lè nèg lan rive, li wè fi an ap viv pou kont li, gon jan l wè l. Otreman, si l te wè l avèk manman l ak papa l, oubyen yon matant, oubyen yon moun ki pi aje ke li. Donk, gon jan yo konsidere sa, gon jan yo wè sa. Kisa ki gen nan chanm gason nou wè ou konpare l avèk yon mòg? Sa sa vle di? Alò, m konpare chanm gason avèk yon mòg, paske se ti mesye yo ki ban m enpresyon ke lè w antre la, w pa soti vivan. Jan nou te di l avan, chak chanm gason charye pwòp reyalite pa l, l ap depann de ki moun k ap viv nan espas la, men tou, objektif chanm gason an. Chanm gason m se pou mwen, se ladan m pran repo m. Wi gen de moman, bèl ti pwomnad an oto. Wi m ap rele Bondye pou m sa jwenn yon bebe. Ti pawòl tou piti, pami vwazinaj, pyès moun pa tande. Michel Joseph, Caraïbes FM. Mèsi anpil Michel Joseph. Pa de kòmantè. Tout kòmantè nou te fè yo, nou fè awoudyè. Kòmantè yo gentan fèt awoudyè. E poukisa? Donk, nou pa gen kòmantè. Pa gen kòmantè pou. Ou toujou gen chanm gason? Ou gen yon chanm gason de rezèv? Ou gen chanm gason malgre ou marye? Non. Ou pa gen? Non. Ou pa gen lòt adrès? Kòman lòt adrès sa, monchè? Ou pa gen yon lòt kote ou ka resevwa moun a de ou di l de mo? Non, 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 non. San e pa lakay ou? Non. Oh, oh. Ou nan tray? Non. Ou nan tray? Ou menm ou gen? Non, mwen mèt la. M gen adrès plizyè kote. Nan batay m ye la, m pa ta ka gen yon adrès yon sèl kote lakay sèlman. Non, pou aktivite mwen, angajman, m konprann sa m di w lan. Sètèn fwa, w ap kamoufle dè kouvèti ke w ap fè. Ou konprann? M konn fè yon semèn m pa janm pase lakay mwen. Yon semèn m pa parèt. Sa vle di tou depan. Ou nan lòt chanm? Bon, m pa ka dòmi deyò. M pa ka dòmi deyò. E ou Lolo? Men e pa pou, e pa pou deblozay. E pa pou Sa depan de moman. Ou konprann? Gen moun ki renmen nan sa l viv li menm. Tankou ti mesye yo, tankou ti mesye yo, mesye yo di m, yo, m t ap tande la, Voice Bawon an, kote nèg yo di yo pral pran mèje. Mèje a, m sa konn rive yon mwa, m pa fè wout mèje pou m vin la. Èske w konprann sa m di w la? Donk, devan yon sitiyasyon konsa, vi angajman w, ou pa gon baz nòmal, men e pa pou jan de ti mesye blòdè yo sot esplike la a non. Lè m di w m gen lòt adrès la, e pa pou sa non. Bon, yon nèg tankou Dejo ta lage l yon sèl kote? Wi, non, bon, non, sa ka rive. Yon sèl kote pou l ye nèt, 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 ou pa di li la, ou annik pran machin ou di l la. Non, non, li gen angajman l gen, l oblije detanzantan ap vire. Antouka, mèsi anpil Michel Joseph. Yon gwo repòtaj, wi, li gen anndan. E gen polisye sa, Jules Méhens, E pa pli ta ke se te semèn dènyè, semèn pase, te gen yon gwoup moun ki te vini la, e ladan yo te gen yon madanm, Derand Lonanger, ki di ki pèdi mari li.